Frè m ak sè m yo, ke lapè Bondye bay la ansanm avèk ou. Yon lòt fwa, nou salye w nan non Jezi. E nou kontan pou nou retwouve w pou dezyèm e mesaj, dezyèm videyo nan mesaj oubyen nan meditasyon ki te gen pou tit, Soufrans kretyen an toujou gen yon rezon. E li te gen yon soupwen ki te di konsa, gen yon fiti nan difikilte w la, gen yon fiti nan soufrans ou a. N ap fè yon rapèl, nou te jwenn mesaj sa a, se nan Women chapitre 8, le vèsè 28 a 29. E, men n ap kenbe Women chapitre 8, le vèsè 28 la. Se li menm ki pli enpòtan pou nou. Men nou p ap li tout, se sa k fè w ap wè nou di 28 a. Women chapitre 8, vèsè 28 a. Li di, Que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. E nou te di w Bib kreyòl la, nou te li l an kreyòl pou ou. Bib kreyòl la te di, e li di, tan sèlman nou konn sa byen, nan tout bagay, Bondye ap travay pou byen tout moun ki renmen l, pou byen tout moun li te fè lide rele. Donk, nou te soulve 4 prensipal koz ki te ka fè yon moun, ki ka fè yon moun soufri. E nou jis ap fè yon rapèl. E premye prensipal koz la, nou di, nou soufri, dèfwa nou soufri, se paske n ap viv nan yon mond dechi, kote peche se li menm ki renye nan kè lèzòm. N ap viv nan yon mond kote mond lan li pèdi dinyite li, li pèdi valè li, li tonbe nan yon eta enferyè. Sa se premye koz ki kapab pèmèt yon moun soufri. Dezyèm koz la, nou pral an gwo, gen anpil moun k ap soufri, se akoz de betiz yo, se akoz de sa yo te fè ki pa t bon, ki retounen sou yo bak. Donk, nou te li Galat chapitre 6, le vèsè 7 a 9. Li di, nou rekòlte sa nou simen. Twazyèm prensipal koz ki ka fè, nou te di w ki ka fè yon moun soufri, e nou di nou soufri, e pafwa se chatiman Bondye ki tonbe sou nou. Nou soufri pafwa, se chatiman Bondye ki tonbe sou nou. Nou jwenn sa nan Matye 5, le vèsè 10. E katriyèm prensipal koz la ki ka fè yon moun soufri, ke se sou li menm ke nou te plis rete, se dèfwa nou soufri, nou pèsekite, se akoz de notre foi. Akoz de notre foi, akoz lafwa nou. E nou ka jwenn, n ap jwenn yon tèks pou li, 2 Timote chapitre 3, le vèsè 12. Men ann avanse, ann avanse, paske w te gentan jwenn sa yo deja, ann avanse. Donk, mesaj, nou te di w konsa ke, e, gen nan sitiyasyon ke w twouve w, ou ka bay tèt ou pwoblèm, men pouvi ke w renmen Bondye, jan Women 8, 28 la di a, pouvi ke w renmen Bondye, pouvi ke ou kole ak Bondye, sa pa rive w konsa konsa. Paske yon moun ki close ak Bondye, gen de bagay ki rive w, si Dye pa t vle, li pa t ap kite l rive w. Ann avè m, ann avè m. Paske, lò se afè pa Bondye, pa gen anyen k rive sou ou, selon tèks sa a la, pou se pa Bondye k admèt li. Paske nou te di w Women 8, 28 la, li aprann nou yon bagay. Sa vle di, tout moun k ap chèche Bondye, fò gen yon anndan. Paske kote l, afè tout sa t rive moun Bondye renmen an, gen yon rezon an, sa vle di fò gen yon anndan pou aksepte sa. Fò gen yon pwofondè nan levanjil pou aksepte sa. Men byeneme, gen de wout w ap travèse, ou konprann se yon echèk li ye, e poutan se yon echèl li ye pou monte, pou kapab avanse. Alelouya. Gen de moman w ap konnen nan vi kretyèn ou, nan lavi kretyèn ou, li menm fè w kriye, li menm fè w rele, li menm fè w pa ka. E se sa k fè m ap di w gade, ou wè nan sa w ye a, frè m, sè m, ey, ou wè nan sa w ye a, pa kite l fè w pèdi glwa a Dye w. Alelouya. Pa kite fè l, pa kite l fè w pèdi glwa a Dye, paske se yon echèl li ye. Ou konprann se yon mizè l ye, epoutan non l pa mizè. Se yon temwanyaj Bondye ap prepare ansanm avèk ou. Alelouya. Pa kite l fè w pa ka priye. Pa kite l fè w pèdi glwa a Dye w. Pa kite l fè w pèdi beniswa Letènèl ou. Paske gen de moun, lè l nan difikilte, li di w se li pa ka priye ankò, l ap rele, li pa ka. Se sa k fè mwen di w ke sispann rakonte moun afè w. Sispann mache nan tout jèn ap di ou nan tèl pwoblèm, lè sa w fè tout lemond, tout peyi a konnen ou pwoblèm ou. Depi w ap avanse, poukisa w pa rele Bondye nan chanm ou? Poukisa w pa pale ak Mèt la devan kabann ou? Ou tonbe rakonte moun, epi kounye a depi yo wè w nan wout, yo tonbe ap di w, e ou menm menm ti jènjan, kòman, kilè w ap bay maryaj la? Pou yo menm, yo konprann se yon bon bagay y ap fè, men poutan li pa bon pou anndan w, li pa bon pou fwa w. E ou menm, kilè w ap ban m pitit la? Pou yo menm, yo konprann se yon bon bagay y ap fè w, e poutan li pa bon pou fwa w, li dawonn ou, paske ou wè w gen lontan w ap priye, ou wè w gen lontan w ap rele, ou wè w gen lontan w ap tann Bondye, epi kounye a pou anyen pa janm mache, epi chak fwa yo wè w, y ap di w kilè w ap marye, kilè w ap fè pitit la, e ou menm kòman ou poko jwenn travay la toujou, paske w te nan rakonte. Pou ou, ou tonbe fache pou ou, oubyen ou di yo tripotay, ou di yo fèzè, men se ou menm ki t al rakonte yo. E sa k fè, se ak Bondye pou kole. Frè m, sè m, m ap di w sa ankò. Gen de bagay Bondye voye sou wout ou. E pa kite l fè w pèdi glwa a Dye w. Pa kite l fè w pèdi alelouya w. Paske ou konprann se yon echèk li ye. M ap redi w sa ankò, men se yon echèl li ye pou monte. Se yon echèl li ye pou monte. Sa w pran pou tristès la, sa w pran, ou wè li ka fè w kriye vre. Paske, men byeneme, m ap di w sa ankò. Gen de wout w ap travèse ak Bondye. La, li ka fè w rele. Li ka fè w menm fè yon jounen w pa manje. Li ka menm fè w pase nenpòt 2 semèn, menm mwa menm ap kriye. Men m ap di w sa, konbyen, gen yon jou k ap rive, gen yon lè k ap rive pou ou. Paske lè w wè l midi, li pa midi nèt ale. Li gen pou l fè midi 5, li gen pou l fè midi 10, li gen pou l avanse pou li rive nan midi edmi, epi l tonbe nan inè a, pim! Lè l tonbe nan inè a, pim! Sa vle di lè a ap avanse. Gade, ou pa stuck, ou pa kole nan pwoblèm ou ye a, tande. Ou pa kole nan difikilte ou ye a, tande. Ou gen pou avanse pli lwen. Li gen pou, ou gen pou wè rezilta. Ou gen pou pran, se nan echèl la ou ye la w ap monte. Men ou pa fè tout vi w ap monte echèl la, tande. W ap rive kanmenm, tande. Ou pa bezwen kriye, ou mèt ramase fòs ou. Rete nan lapriyè, lite pou sa w ap andire a, lite pou sa w ap andire a, alelouya, lite pou sa w ap andire a, alelouya, lite pou sa w ap andire a, pou l pa fè w pèdi alelouya w, pou l pa fè w pèdi glwa a Dye w, paske l pa la pou lontan. Otè a di, li p ap dire lontan, byento l ap sispann, a Kris m a va kontan. M la pli ke venkè, alelouya, li p ap dire lontan, byento l ap sispann, a Kris m a va kontan, m a pli ke venkè. Li pa la pou toutan, li pa la pou toutan. Lò, pandan yo te di w li te dizè an, aprè yon minit ou mèt retounen ankò, w ap tande yo di w li di, yo di w li dizè yn. Sa vle di, li pa kole. Ou pa kole nan difikilte w la. Lè a ap mache, pa konprann se nan yon echèk ou ye. Men se echèl w ap pran. Alelouya. Pa konprann dlo nan zye w la. Se yon traka l ye. Pa ra, mwen di w sa ankò. Pa rakonte moun. Epi m ap redi mo sa a m te di nan premye, nan nimewo 1 an. Tande, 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 tande. Mwen di w sa, ou menm jènjan, wi, ou menm frè m, sè m. Si w pa gen anyen pou di nan dosye entèl la, ou pa fouye bouch ou ladan l. Pa antre ladan l paske sa se afè pa l ak Bondye. Sa se chemen pa l ak Bondye. Bon, ban m bon temwayaj, ban m bon yon ilistrasyon. Ou tande m sot di w pa kite pwoblèm sa, pa kite difikilte sa fè w pèdi glwa a Dye. Te gen yon sèvitè ki te rete lakay yon wa. Men se te yon òm de Dye sèvitè sa te ye. Li t ap sèvi wa. Epi wa a te apresye l tou, wa a te renmen l. Epi yon bon jou, alelouya, Wa se yon moun ki renmen manje bèt volay. Epi, like, toutrèl, pentad, bla, bla, etc. Epi yon bon lè, li prale a la pèch, li pran zam ni, li pral tire bèt. Epi pandan l prale, ki moun li chwazi ki pou al avè l? Li chwazi se sèvitè lan pou l pran, òm de Dye an, paske li te gen anpil sèvitè lakay li. Li se òm de Dye an pou l pran pou al avèk li. Epi pandan yo rive nan bwa a, epi wa a, li wè yon bèt, l ap ranje kò li, l avèk fizi l nan men l, li ranje kò li, li taw! Epi zam nan, alelouya, bal la rate l pa pran bèt la. Kisa w konn sèvitè a rete l di? Lè l di sèvitè a, Oh, gade kote nou pa pran bèt la di, sèvitè a di konsa, Gloire à Dieu. Wa pa ka konprann. Epi, y ap avanse. Y ap avanse. Yo wè yon lòt bèt. Wa a rale fizi li. Li ranje kò l byen epi l baw! Bal la pran bèt la nan ke. Men ou konnen ke a pa gen anyen ladan, se pa vyann. Ou konprann? E bal la pran bèt la nan ke, nan zèl ke a. Epi bèt la vole. Wa a di, Wouch! Gade kote m pa pran n! Alelouya! Sèvitè a leve men, sèvitè a di, Gloire à Dieu! Mezanmi, m pa ka konprann sa, men mwen menm m pa ka konprann sa, men byeneme, ou menm k ap tande m nan minit sa, kòman, kòman, kòman pou m al dèyè bèt nan solèy, epi pou m ap rate bèt, epi pou yon lòt men m ap di gloire à Dieu. Sa li enposib. Epi y ap avanse, y ap avanse pandan wa a wè yon lòt bèt, li ranje kò l, li ranje kò l, li ranje kò l epi li rale fizi l, li baw! Olye pou fizi a al pran bèt la, fizi a, grenn bal la rantre nan dwèt wa a. O, o, wa a atann, sèvitè a pral rele, sèvitè a pral rele anmwey, sèvitè a sèlman di, wouch, hum, gloire à Dieu. Sèvitè a leve men l, di glwa. Bon, wa a nève kounye a. Wa a di, bon, gade, m rate yon premye bèt, ou rele gloire à Dieu w la. M rate yon dezyèm bèt, ou rele gloire à Dieu w la. Men kounye a se dwèt mwen t blese. Ou menm rete nan gloire à Dieu w la toujou. Ann ale, ann ale. Li pran l, li retounen lakay. Li rele lòt sèvitè yo, li eksplike yo men sa k pase a. Se wa a di misye te ka touye m nan bwa a tou. Pran misye, mare, minote li, mete l nan yon selil, mete l nan yon chanm, kite l fè kont tann, sèlman ba li dlo ak pen sèlman. Epi yo mete misye anndan, alelouya, epi yo sèlman ba li dlo ak pen. Li fè plizyè jou, wa a pran, ap pran, ap pran remèd pou men an. Lè men an fin bon, men an fin nòmal, wa a pran yon lòt, youn nan sèvitè l, yon lòt sèvitè, e pa òm de Dye a, paske òm de Dye a nan prizon, l ap manje pen ansanm avèk dlo sèlman, poutèt yon glwa a Dye. Epi kounye a la, epi l ale, l ale, li pran lòt sèvitè, y ale, y al dèyè bèt. Epi pandan yo nan bwa a, lè yo rive nan bwa y ap chèche bèt, yo kwaze avèk yon gwoup kanibal. Ou konnen kanibal se chè imèn yo manje. E chè, sa vle di se vyann moun menm yo manje. Se moun yo manje. Epi yo kwaze ansanm avèk, alelouya, e de mesye yo, wa avèk sèvitè a. Epi kounye a lè yo ansèkle yo. Men kanibal gen yon bagay lakay li. Men byeneme, kanibal pa manje moun ki manke moso. Si w gen yon egwi t te pike w, kanibal la pa bezwen w. Si w gen yon kouto t te blese w, kanibal la pa bezwen w. Si w gen yon manchèt ki te blese w, kanibal la pa bezwen w. M pa bezwen nou pou se yon bal ki ta pèse men w. Epi kounye a kanibal la, l ap chèche, l ap chèche, l ap chèche nan kò w. Li vin, li pran wa avan, l ap chèche èske wa a pa manke moso. Paske se toutan kè l bezwen w, li p ap manje w, li p ap manje rès kouto, li p ap manje rès manchèt, li p ap manje, li p ap manje moun ki blese, ki gen mak sou ou. Epi kounye a, lè gade l wè yon tou nan pla men wa a, li lage wa a. Lè l rele lòt sèvitè a, glwa a Dye. Se pou m montre w gen de, pa kite anyen, pa kite presyon lavi sa a fè w pèdi glwa a Dye. Nan sa w ye a, nan difikilte w ye a, dlo nan zye w se vre, w ap rele maten, midi e swa se vre, doulè nan kò w se vre, tèt chaje nan kò w se vre, ou gen tout pwoblèm se vre, men Bondye, alelouya, Bondye toujou kanpe ansanm avè w. Pa kite, pa kite, pa sispann priye, pa sispann adore, pa sispann louwe, pa sispann di glwa a Dye. Epi pou wa, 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 ou kanibal ye, ou kanibal la retire wa. Paske l wè wa a gen yon mak nan men l. Pa bliye se mak bal la. Epi kounye a l rale lòt sèvitè a, l chache sou kò lòt sèvitè ki te ansanm avèk wa a, li pa wè anyen sou kò sèvitè a. Epi l manje sèvitè a. E yo manje sèvitè a. Kounye a wa retounen lakay li ak dlo nan zye. Li fè mete sèvitè a deyò, sèvitè l te met nan prizon, òm de Dye a, pou l ka eksplike l men sa k pase a. Pandan l ap eksplike l, li di, ou konnen m al nan bwa a, paske m blese, kanibal pa manje mwen, men yo manje entèl entèl, ki se lòt sèvitè a, ou wè jan sa dwòl, dwòl, ou wè jan sa dwòl, kounye a m ap kriye, m atriste. Kisa w konnen sèvitè a leve men l li di, sèvitè a menm, sèvitè ki te nan prizon, li te met nan prizon an menm, sèvitè a leve men l li di, glwa a Dye. Wa a nève, wa a di m pa ka konprann, m pran bal, glwa a Dye. Men yo menm, alelouya, men kanibal manje sèvitè, m releve men w ankò pou di glwa a Dye. Poukisa, poukisa glwa a Dye sa ankò? Misye di, mon wa, tande, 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 mon wa. Tande, mon wa, tande, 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 tande. Mwen di glwa a Dye a men pou de rezon. Si ou pa t mete m nan prizon, ou t ap repran m ankò pou retounen nan bwa avè m. Yo pa t ap manje w non, paske ou te gen tou nan men w. Men se mwen menm yo t ap manje. Sa se premye rezon ki fè m di glwa a Dye. Dezyèm rezon an mwen di glwa a Dye a pou ou. Si bal la pa t antre nan men w, alelouya, si bal la pa t fann men w, glwa a Dye, si bal la pa t pèse men w, ou pa t ap gen mak sou ou, se nou tou de, ni ou menm, ni sèvitè sa a ki yo manje a, se nou tou de t ap pèdi. Men byeneme, ou ka konprann sa. La ou sèvitè a, wa a vin wè sèvitè a gen rezon pou l di glwa a Dye, wa a onore sèvitè a. Men byeneme, pa kite anyen, pa kite presyon, pa kite traka, pa kite anyen fè w pèdi glwa a Dye. Se vre bagay ou wè Bondye voye sou wout ou a, se pou l ka fè w priye. Petèt se pou l ka fè w rele pi byen. Petèt se pou l ka fè w adore Bondye pi byen. Lè m di rele a, sa vle di rele nan pye Bondye pi byen. Ban m di w yon bagay, ou menm k ap tande m, kèlkeswa kote w ap tande m nan, ou tande, tande, ou te konn ki lè w ap rive an Frans? Enhen. Lè w te fèk fèt nan vant manman w. Se pou m montre w, pa bay tèt ou pwoblèm. Ki pwojè w te genyen? Hein? Tout sa w wè k ap, tout sa w wè w genyen jodi a, se paske Letènèl te gentan fè yon plan pou ou depi avan menm ou te antre nan vant manman w, wi. Ou pa bezwen ap kriye, non. Ou pa bezwen ap rele, ou pa bezwen ap bay tèt ou pwoblèm, non. Letènèl gen kontwòl sa k ap fèt la, tande. Paske soufrans, nou di w sa ankò, soufrans kretyen an toujou gen yon rezon. Gen yon rezon ki fè w ap soufri. Gen yon fiti, alelouya, sa se sou pwen nou an. Gen yon fiti nan soufrans ou, gen yon fiti nan dlo nan zye w la. Kenbe fèm, tande. Kenbe fèm, rete nan lapriyè. Rete nan koneksyon avèk Bondye. Ke Bondye kouvri w, ke Bondye kache w. E mesaj sa li anpil, men nou bout li la. Nou bout li la, m panse, kèlkeswa kote w ap tande l la, on lè Bondye a fè m kwaze avèk ou yon lè, epi n a pale plis de mesaj sa. E men m ankouraje w kenbe fèm. M ankouraje w kenbe la. M ankouraje w kenbe djanm. Tande? Nan sa w ap travèse a, li pa yon echèk, men l se yon echèl. Alelouya! Soufrans kretyen an, li toujou gon rezon. Epi gon fiti nan soufrans ou an. Ke Bondye beni w.